Salut tout moun, mwen espere nou anfòm gras a Dye. Non pa m se Petit Doré Merson oubyen w kapab rele m Merson Tech. Jodi an se yon plezi mwen pou m retwouve w sou chanèl Merson Tech Haiti an kote m pral pote yon tuto pou ou ki vrèman vrèman enteresan ki se kòman ou kapab koute yon mesaj vokal WhatsApp avan menm ke ou voye l ale. Deja si w nouvo sou chanèl lan mwen envite w klike sou bouton s'abonner a oubyen subscribe. Answit, peze ti klòch notifikasyon an e mete l sou tout, yon fason pou w kapab resevwa a tan tout dènye videyo nou yo. San pèdi tan n ap antre nan sijè prensipal lan. Sa konn rive pafwa w ap voye yon mesaj pou yon moun, ou fin record li epi ou voye l ale, e aprè lè w ap koute l ou pa satisfè paske swa gen yon bagay ou pa t dwe di oubyen mesaj ou a li menm li manke, oubyen tou ou konn santi vwa w parèt yon ti jan bizar e ke ou ta vle chanje sa, men li gentan two ta paske moun sa li menm li gentan koute mesaj lan, oubyen tou moun sa li gen opsyon anti delete lan menm si li pat ko koute l, ou tante siprime l men li menm lap toujou jwenn li. Deja nou konnen kòman sa fonksyone lè wap voye yon mesaj vokal, ou jis apiye sou mikwo an e yon segond kadna monte ou jis glise l e vwala. Ou kapab kontinye anrejistre mesaj ou an san ke ou pa menm apiye sou mikwo an. E w ap pale, w ap di moun nan tout sa ou gen pou di l. E yon fwa ke ou santi ou fini, ou kapab swa apiye sou touch retour ki nan telefòn ou an, oubyen ou klike sou flèch anwo agoch foto pwofil lan. Mwen menm, puiske m fini, m ap apiye sou flèch anwo agoch lan. Vwala, m soti. E pou m rekoute mesaj mwen an, m apiye sou li ankò. Vwala, sa se mesaj mwen an. Pou m koute l, m ap apiye sou bouton play lan. E lè m fin koute l, si m pa satisfè, m kapab klike sou ti kòbèy wouj lan. L ap siprime e m ap ka rekòmanse. E lè m fini, si m satisfè tou, m ap jis apiye sou anvwaye. E la, kòm m te vle koute l, m ap apiye sou play. E yon segond, kadna monte ou jis glise l. E vwala, ou kapab kontinye anrejistre mesaj ou an san ke ou pa menm apiye sou mikwo an. E w ap pale, w ap di moun nan tout sa ou gen pou di l. E yon fwa ke ou santi ou fini, ou kapab swa apiye sou touch retour ki nan telefòn ou an, oubyen ou klike sou flèch anwo agoch foto. Vwala, m pa vle videyo a li menm pou l twò long. E ou kapab remake tou ke son an li menm li pa soti trè klè, men pa enkyete w, yon fwa w fin fè anvwaye, ou ka fè esè an, w ap jis al koute mesaj ou an, w ap wè son an li menm li soti trè byen e moun nan tou l ap tande l trè klè. Donk, kòm mesaj mwen li menm li bon, m ap jis apiye sou anvwaye. Se tou. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou gade videyo an. Si toutfwa li te itil ou, pa ezite ba nou yon like e desann anba kite yon kòmantè pou nou pou kapab motive nou plis. E pa bliye tou pataje l avèk zanmi w, fanmi w. Mèsi, babay, a la pwochèn.